Senatè Joseph Lambert deside reponn minis Enteryè a Gonzague Day. Sekretè Deta a la Kominikasyon an Frantz Exantus pale sou koze sekirite referandòm nan. Lapolis mennen yon operasyon ayè jedi 27 me a nan Site Solèy. Ka kowonaviris yo kontinye ap ogmante e sitou fè dega lanmò anndan peyi Dayiti. Opozisyon an lanse yon toune la afen pou yo bare referandòm nan. Se ant otr enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou jodi a. Medam e mesye bonjour, byenvini nan ribrik enfòmasyon sa. Ou menm ki fenk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, si w abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa pèdi pyès lòt videyo ki ap vini la. Senatè Joseph Lambert te pran desizyon pou l pa t reponn minis Day aprè ke li te fin di l ap depoze kòd 9 la sou li si tout fwa li ta kanpe pou li bare referandòm nan nan Sidès ou nan nenpòt lòt vil nan peyi a. Gen yon jounalis ki te deside poze mesye Lambert kesyon an alòs li te deside reponn li. Men avan tou, li fè konnen ke li pa t ap reponn minis enteryè a ansanm avèk menas ke li ap fè a. Li pwofite fè konprann, menm si yo ta bare l la men dan le sak ki ap kraze yon biwo referandòm, enbyen yo ta arive depoze kòd 9 la sou li jan minis lan ta di l lan, fòk yo ta mennen l bay paleman e se sèl paleman ki ka konnen e deside kisa li pral fè ansanm avèk li aprè. Li ale pi lwen pou l fè konnen ke minis Day se yon minis defakto, kidonk li pa gen pyès dwa pou l ta arete li, alò ke li menm li se yon senatè an fonksyon. Li fè minis lan konnen si tout fwa li ta anvi vrèman arete l, fòk li ta vin fè l anndan vil Jakmèl pèsonèlman, e lè konsa li menm li ta tou pwofite fè yo depoze lapat e lage minis la nan prizon. Li ale pi lwen pou l fè konnen ke Jakmèl se yon vil ki fè listwa, kidonk moun Jakmèl depi yo di ke y ap fè yon bagay, sè ke nou mèt prepare nou y ap fè l. Donk, si li fè konnen ke referandòm nan p ap fèt nan Sidès, sè ke referandòm nan p ap fèt nan Sidès. E li kontinye sou menm lanse a pou l fè konprann ke se sèl yon akò politik ki ka sove prezidan Jovenel Moïse nan sitiyasyon sa e osi ki ka sove eleksyon yo nan lane 2021 sila. Kidonk, si prezidan Jovenel Moïse toujou kontinye ansanm avèk referandòm li an, se li menm ki ap wè l. Sekretè Deta a la kominikasyon an Frantz Exantus, ebyen li fè konnen ke demach ki gen a wè ansanm avèk sekirite referandòm nan ap mache trè byen. E li pwofite fè moun yo konnen ke fòk y al vote wi pou konstitisyon sa a ki enplike tout kouch nan sosyete a. Granmoun, timoun, dyaspora, fanm ansent, andikape, tout moun enplike. E osi yon konstitisyon ki genyen yon non parleman ladan l, puiske daprè mesye an, ebyen prezidan an ki se chèf egzekitif ansanm avèk gouvèneman nan nouvo konstitisyon sa a, p ap genyen pou li sibi presyon ke parleman konn bay pou fòme yon gouvèneman. Kidonk, imedyatman ke li fin prete sèman, prezidan ap gen kapasite pou li rantre an fonksyon. Konsènan pwopo ke senatè Joseph Lambert li menm li lanse sou koze referandòm nan, enbyen, sekretè deta a fè konprann ke pwopo sa yo vrèman inopòten, yo vrèman deplase, se pa le moman pou senatè lan ap repete l, kidonk fòk senatè lan manyen resezi l yon fason pou yo mete men ansanm pou yo avanse ansanm avèk peyi Dayiti, puiske nou nan yon kriz ki pa gen ni pye ni tèt, ke nou pa konnen ki bò pou nou kòmanse manyen l. Kidonk, se tèt ansanm pou ale vè referandòm nan, pou vote nouvèl konstitisyon an k ap pèmèt Ayiti soti nan sa li ye la. Kèk pati nan opozisyon an deside lanse yon toune k ap kòmanse jodi vandredi 28 me a la, yon fason pou bare referandòm nan. Toune sila, li ap kòmanse nan vil Gresye, Leyogàn, Peti Gwav ak Gran Gwav. E kidonk, tout lòt pati nan opozisyon an ki ta deside pote èd yo ansanm avèk toune sa, ki ta deside kole zepòl ansanm avèk objektif sa, ebyen, yo se la bienvenue. Moun yo fè konprann ke konstitisyon sa a ke Jovenel Moïse li menm li bezwen fè a, se paske l ap vrèman anpeche yon pakèt bagay rive, tankou arestasyon prezidan Jovenel Moïse pou dilapidasyon kòb Petro Caribe a, arestasyon prezidan Jovenel Moïse pou masak ki fèt Lasalin nan Kafou Fèy, Site Solèy ansanm avèk Bèlè. Donk, referandòm sa a se yon kouvèti ke li ye daprè manm nan opozisyon an pou prezidan Jovenel Moïse ka echape ansanm avèk lajistis. Mèt André Michel fè konnen ke tout kote ki genyen referandòm se bare yo, se depatcha yo pak an pak, puiske referandòm kriminèl, enkonstitisyonèl ansanm avèk ilegal sa a p ap mennen peyi Dayiti ankenn kote. Li pwofite tou reyitere angajman l, reyitere volonte l pou l kontinye travay ansanm avèk Mèt Mecène Jean Louis ki daprè li menm sòti de kriz peyi Dayiti a p ap posib san. Kidonk, li fè konprann ke Mèt Mecène Jean Louis gen yon angajman patriyotik e se sa k fè ke yo vwe tout respè sa a pou prezidan pwovizwa ke opozisyon ansanm avèk sosyete sivil la yo menm yo chwazi. Ayè 27 me a, ebyen lapolis mennen yon operasyon nan Site Solèy kote li arive depoze men sou 6 endividi don youn ladan yo se yon polisye ki rele Pierre Nickelson e yo arete polisye sa a ansanm avèk zam sèvis li an posesyon l. Arestasyon sa yo fèt pou detournement de marchandises ki ap plede fèt nan Site Solèy. Kidonk aktyèlman la, moun sa yo, yo nan men dcpj yon fason pou yo reponn ansanm avèk swit nesesè yo. Ant mèkredi 26 me ansanm avèk jedi 27 me a la, lapolis arive arete plis de 10 endividi mal entansyone ki ap plede fè peyi a on pakèt mechanste. Ayè nan pak Midore, on pakèt endividi ame jis nan dan arive dechèpiye yon antrepriz elektwonik ki sitye l anndan konplèks Midore. Jiskaprezan, pa gen pèsòn ki genyen enfòmasyon sou endividi sa yo e lapolis poko ka rive idantifye yo. Kowonaviris kontinye ap fè chimen l nan peyi Dayiti puiske la li kontinye ap frape pèp la vrèman fò. DG FAES la Charles Chatelier li an konvalesans aktyèlman la paske li teste pozitif de kowonaviris la. Gen yon lòt pèsonalite piblik ke tout moun konnen Maxime Roumer ki mouri a laj de 71 an swit ansanm avèk kèk pwoblèm ki lye ansanm avèk kowonaviris. Kidonk, moun yo kontinye ap mouri nan kowona a e malgre tou, Ministè de Ledikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl la deside di ke orè ki enstitye pou egzamen bakaloreya yo pa chanje e ke lekòl ap toujou rete ouvri malgre ogmantasyon ka yo. Ebyen CEP a tou kontinye ap fè demach pou referandòm nan li menm li ka rive reyalize. Kidonk, moun yo pa pran an kont koze kowonaviris la. Tankou nan DGI, si non moun parèt la aktyèlman, l ap jwenn moun yo pil sou pil. Donk, koze 1 mèt 50 de distans lan, dekrè sa a li poko rive jwenn moun ki pral fè paspò oubyen ki pral chèche paspò anndan DGI. Moun yo kontinye pa vle fè prekosyon kont maladi a paske gen yon pakèt ladan yo ki panse ke kowonaviris lan se yon maladi ke yo politize. Se yon maladi ke prezidan Jovenel Moïse ap fè pwopagann avè l, ap fè pou yo fè moun yo pè. Donk moun yo silvouplè kontinye lave men nou, kontinye mete kach nen, kontinye respekte 1 mèt 50 de distans lan, kontinye pa bay lamen e kontinye pa manyen zye nou, nen nou ak bouch nou. Piske se yon fason k ap ede nou kwape ogmantasyon kowonaviris anndan peyi a. Se yon fason k ap ede nou rete an vi. Anpil moun kòmanse plenyen sou koze kouran avèk kontè prepeye yo, piske kontè prepeye yo boule plis lajan ke kontè nòmal ki te genyen avan yo. Reyinyon ki fèt ant minis afè etranjè peyi Dayiti, ant minis afè etranjè Repiblik Dominikèn nan, ebyen sou yon trè bòn lanse, piske se la premyè reyinyon ki fèt otour de sa nou ka rele ebyen konstriksyon yon kanal sou rivyè Masak lan. Prezidan Jovenel Moïse, aprè rankont li ansanm avèk prezidan Repiblik Dominikèn nan Luis Abinader, te fè konnen ke mesye yo menm yo jwenn yon teren dantant yon fason pou ni peyi Dayiti, ni Repiblik Dominikèn ka eksplwate e jwi an menm tan rivyè Masak la. Medam e mesye, se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske w te pran tan koute nou e mèsi dèske w te pran tan konprann nou. Mèsi dèske ou kontinye like tou, pataje, kòmante e abone. Mèsi, donk kontinye fè yon fanmi w, yon zanmi w abone pou li ka toujou rete konekte ansanm avèk bon enfòmasyon. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Babay.